nenpòt. Ou sanble yon bèl timoun wi. Ki kote w soti Ayiti? Pòtoprens, Dèlma. Pòtoprens. Oh, Dèlma, nan zòn Babekyou. Tèt chaje, baby, tèt chaje. Ou pa janm fè rankont avèk Babekyou sou chimen ou? Non, m isit lontan wi. M gentan gen 6 an isit. Ki kote w ap viv, baby? Sendomeng. Oh, alò Sendomeng nan avèk Ayiti, se kòmsi m ta di w se vwazen. Gade non, lè w ap soti, toujou soti ak bèl ti rad sou ou, mete bèl kilòt sou ou, paske gen defwa, èske w gen papye? Ou poko gen papye lòt bò a? Yeah, toujou soti byen paske kèkfwa moun yo mechan anpil. Ou konprann sa m ap di w? Moun yo mechan anpil, yo jis pran nou, yo voye nou ale nan peyi Dayiti. So, kòman w ye, w travay? Aktyèlman la, non, m poko ap travay, men m ap chèche. So, ou pa t ap renmen gen yon ti granmoun Ozetazini mennaj ou dèfwa pou ap. Ah bon, e ou m vle, e ou m vle wi. Baby, se yon egare m ye, baby, se yon egare m ye mwen. Se egare m vle men m renmen nou, m renmen ti granmoun. Yo di m ti granmoun yo. Non, non, nou pa sèl bagay, nou pa sovaj. Bon, fò ou pa sovaj avè nou. Kòman nou pa sovaj la? Baby, fò pran san w avèk nou. Ou pase baby. Ou pa bezwen pran san w avè m, se pran m boure m sou mi an. Baby, apa m tande voye yon moun dèyè a? Non, pa gen moun avè m non. Kòmsi w poukont ou? Wi. El chaje baby. M avè kò. M gen besti m anndan chanm nan, besti m. Oh, gen besti w ki la. M pa fin rayi lè moun nan gen besti a non. Sa fè sa? Paske gen defwa yo di konsa an mankan manman ou tete grann. Sa sa vle di pawòl sa? Ah baby. Ou pa sonje m te poze w kesyon m te di w ki dènye fwa w fè esperyans ou bo a yon fi? Ou pa bliye sa? Ah, ah, ah. Ouf, baby, baby, ou poko janm fè lanmou a yon fi? Ok, èske ou menm ou fè yon eksperyans a gason ou menm? M poko, m pap ba w manti, ban m di w, mwen menm se one way m ye. Se one way m ye. Yeah. Nèg ki fè esperyans ap de kalite moun se yon kokenn G. Ou konn tande tonton sa? Oh! Yeah, tonton sa. Si w ta rele yon ko, ban m di w, ou wè yon kokenn G, si w ta rele yon kokenn G, Tati Kendji, pitit an mwen, w antrave. Li di w konsa. Sa vle di pa la? Paske li di w e gason l ye, li gen grenn, li di, se gason l ye, yo pa fèt pou yo rele l Tati. Moun ou ka rele Tati, se Tati Mendel, paske moun sa yo se lafam yo ye. E ou ka rele, moun sa yo te mèt wè yo kouche nenpòt kote, ou pa bezwen pè avèk yo. Yo p ap fè w anyen. Ah, sa k pou di w? Oh, oh, m pa kwè moun sa yo pral fè w anyen. Moun sa yo, yo pa pral fè w anyen. Monga tou, ou konn Monga? M konn Monga, wi. Monga p ap fè w anyen ditou. Monga. Menm, menm pitit. Terib lè. Monga e di gason ye wi, di gason wi monga ye. Sa yo se pawòl baby e pa vre. Alò lè wap gade monga ou wè son moun ki di gason. Bon m di w Lizelle, èske w son di gason ou menm? Baby ou pa ta menm bezwen di sa baby. Deja konnen. Oh cheri, gen gason mwen konnen kap pran pòz tòg yo. Epi yo tranble bagay wi pa anba. On sèl bagay m konnen, depi m fè lanmou avè w map fè w kontan. Sa m konnen. Cheri banm di w, m pa nan bagay lanmou an bebe, depi w wè m se tou mete l tou frape m sou mi se E kle kou a baby, e kle kou, ki delye mwa w pran kle kou, banm kout pren, banm ka, banm gwo doum gaz. Tèt chaje. Bon gade non ki meyè pozisyon menm ou renmen? Pozisyon chen an? Tèt chaje. Gade non, baby, moun yo enpasyan la. Pale avè m cheri. Di m, apre, ou te rele m pou te sèlman salye m sèlman, right? Salye w wi, paske m konn toujou ap gade Mèsi anpil, baby. Remèd ou yo, m konn toujou ap gade remèd ou yo, kounye a la, m wè ou pa renmen bay remèd lalwa anpil. Donk, m di, kounye a men ti remèd sa yo, m konn pran yo tou wi, m konn fè yo tou. Oh yeah, baby, fò w pran ti, ban m di w. Lè w leve le maten, gen de fwa toujou fè ti remèd ou. Gen de moman fè ti remèd amè. Lè w ap bouyi asòsi, ou gen dwa bouyi dlo a, apre sa pran asòsi a, lage l ladan l lè l fin bouyi. Jodi a w fè ti te asòsi w. Apre demen fè ti te sitwonèl ou melanje ak ti jenjanm ou. Ban m di w sa, lè w gen règ ou, l konn fè w mal? M konn gen doulè wi. Ok, lè w gen règ ou jis pran 7 grenn jiwòf, mete l bouyi ak yon ti poud pwav ou bwè tande baby, m pa vle w soufri non, e sèl mennaj la m gen, m pa gen 2 mennaj Sendomeng. Sèl ou menm baby. Ebyen apati de jodi a nou renmen wi. Nou renmen banm di w wè madanm mwen, madanm mwen, li di m baby ou ka gen ti mennaj ou bagay men m pa ka m pap ka marye non baby men m ka gen ti mennaj mwen. Oh non cheri m pa dakò baby m ap fè jalouzi m pa dakò. Pa fè jalou baby madanm nan kòmanse granmoun baby fò m ede l m gen Baby egzakteman madanm nan kòmanse granmoun m bezwen ti jèn. Non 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 men baby banm di w sa Fò w pa janm bliye premye gren lapli ki te leve plant lan. Ya, m pa ka kite madanm nan. Fò w kite m okipe madanm nan. Epi ou menm, menm lè w ta vin gen ti mennaj ou, m ap okipe w ak tout lòt ti mennaj ou. Ok, m pa gen pwoblèm sa yo, baby. M pa gen pwoblèm sa yo. M pa. Baby, lè w ap gade nen m, ou pa wè s on moun mikse m ye? Ou pa wè sa? Ou pa wè longè nen m? M wè sa wi. Ou pa wè gwosè, ou pa wè gwosè zòrèy mwen, cheve m? Jan m wè gwosè tout bagay sa, konsa tout bagay nan kò w gwo tou. Jan w wè m ye a baby konsa tout afè m ye. Konsa. Gade non, ekri m, voye ti imaj mwen pou mwen, m renmen w anpil. Cheri bizou. Ke Bondye beni w. Ou menm tou cheri. Rete, m abòne avè w. Ok baby. I love you. Mèsi. Thank you baby, I appreciate that. Ok.